Ou konnen sa m di w la, m pa renmen lè m rive an reta kòmsi pou si peyi a pou m envite m toujou bat m fè tout sa m gen pou m fè, m bat m fè yo alè. Ou konnen deja m toujou bat m alè. Epoutan si w wè sa m pou moun k ap vin kote m la w ap resevwa l. Kòman lè w ap resevwa l la? M pa konn sa w ap di la. Poukisa salon an la? M pa konn sa w ap di la. M konnen pou resevwa moun li ye. Vizitè w la dòmi l ap vin dòmi. Pa fè m bagay konsa tande. Leve tande, wè Nisha m pa sou fè diskisyon avè w maten pito w leve. Soti w nan chanm nan, ban m fè sa m ap fè a pou m fini. Ou pa fè m. Sèl ki pou mwen wi frèm. Bay Ti nwa. Sak pi piti a. Oh! Menm si lapli ap tonbe, nou se sòlda, fòk levanjil Granmèt la preche. Pastè, sa vle di ou fin jwenn yon pastè anndan? E pa anndan. Pandan mwen nan chanm a manzè mwen pa pral fonksyone epi sa pastè vin ap preche sou koze adiltè, manzè vin pè li pa sou sa ankò. Ah non gen pawòl sa vle di ou pa konvenk manzè? Ah manzè vin degouste mwen m vin pa sou sa tou m bay vag menm. Tande mesye avanse pou m dòmi tande. Kote w te pase ak kòb la? Epi santi pi kleren. Epi l ap di ii.